Non. Madanm ou te gon ti tèt fè mal, mesye, kon kounye a. Kisa? Madanm mwen? Ou pa t konnen patwon. Patwon! Yon fanm pa konprann li, m ap travay trè di. E! Sa m wè la? Talè, talè, talè. Ou pral konnen. Shit! M bliye zam mwen, mesye. Yo, m pa konprann nou menm. M pa konprann nou lakay mwen la. Talè, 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 talè. Sa k mennen w la? Talè, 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 talè. Kalm ou, kalm ou. Pa sa, pa gen bri ladan, pa gen bri. M poko ka konprann. Sa w vin fè la? Yo, m potko fè anyen a madanm ou menm. Sa w vin fè la? M potko fè anyen. Èske w ap tann? M potko fè anyen avèk fi a non menn. E toutan m ap pale manzè wi menn. Sa w vin fè la? Yo, m pa konprann menn, m pa konprann menn. Fè m konprann mwen, m lakay mwen la. Poze w, poze w, poze w, poze w. M pa konprann. Poze w, poze w, poze w. Rozi, Rozi, fè m konprann, Rozi, m pa konprann. Poze w pou m ka pale. M potko fè anyen a madanm ou menn, ok? M potko fè anyen, pou jan m te wè nou la. Dayè li di m li pa gen nèg isi menn, ok? Li pa gen nèg isi. Ou konprann sa m di w lan? Li di m li pa gen nèg isi. Rozi, m pa konprann, Rozi. Yo, yo, baz, ou pa bezwen fè bri non menn. Bon, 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 koute wi, baz. Manzè te di m konsa tout nèg mare lòt bò li ye, mare potko antre baz. Rozi. Ou pa bezwen, wè, Rozi fè si swa. Men m koute, m potko koute m wè si l dous baz. Di m se pa vre, Rozi. Ou pa ka pale fò baz. Rozi, ou di mesye a pa gen nèg, Rozi. Bon m di w baz, bon m di w baz. Mwen manzè m potko fè anyen ansanm avèl. Mwen Rozi m pa konprann. Baz, pa bezwen okipe w. Tout lasent jounen m ap pale manzè, m ap di konsa pou pa fè bagay konsa wi menn. Ou potko koute anyen baz. Manzè te di m konsa tout nèg mare lòt bò li ye, mare potko antre baz. Rozi. Ou pa bezwen, wè, Rozi fè si swa. Men m goute, m potko goute m wè si l dous baz. Pa bezwen fè dyòl. Pa bal kou non baz, pa bal kou non. Son bon timoun li ye. Dayè menm goute m potko goute menm m pa konnen si l dous ak si l pa dous. Rozi fè m konprann. M ap pale tout tan m ap pale men manzè di konsa pa gen dwa fè bagay konsa wi papa. M pa konprann. Antouka pa bal kou tande. Si w pa bezwen m ankò mèt rele m w ap ban mwen tande baz ok. Rozi, fè m konprann. Cheri e ou ki koz. Ou wè nan kisa w mete m la, Rozi? Cheri e ou ki koz. Ou fè menm jan ap trik sou mwen. Rozi, m pa konprann. Cheri e ou ki koz. Ou wè jan w fè tout moun ap foure bouch nan pawòl mwen, Rozi. Se ou ki koz. Fè m konprann, Rozi, menm jan ap trik sou mwen kounya, Rozi. Ou mande m machin mwen ba ou l. Cheri e ou. Ou mande m bèl kay mwen ba ou l, Rozi. Kisa m pa ba ou, Rozi, ankò? Cheri, m bezwen lanmou. M bezwen lanmou, cheri. Cheri, padone m. M pa t gentan fè anyen avè l. Kisa m pa ba ou? M pa t gentan fè anyen. Cheri, eskize m, cheri. Ok, cheri. M mande w padon pou tout sa m fè w. M konnen m koupab, cheri. M konnen m egoyis anpil, m oblye w. M pa la fanm sou ou. M pa trete w byen menm. E chak fwa m vini m fatige, m te plis konsantre sou travay mwen. But cheri. Padone m, Giovanni. Pa t gen rezon pou m te rele w nèg. Ou konnen mwen pa konsa. Men sa te pi fò pase m. Pi gwo fot la sa m fè. Aprè jodi a, sa p ap repete ankò, m ap pran swen w. Sa m te panse, m te panse se byen materyèl la ki te enpòtan pou ou. Men jounen jodi a mwen wè afeksyon an pi enpòtan. M ap ba w tout tan ke w merite. M konnen sa egziste nan kè m. Se pa fòt mwen, bebe. Ou pa t panse pouse m. Ou inyore m nan kay la. Ou neglije m nan kay la. M tou fatige. M te oblije, men sa p ap janm fèt ankò, baby. Cheri, mande padon. Pa vin dòmi la non, Ni. M pap dòmi, ou konnen m fatige cheri. Bon e ou k sot tiye m cheri, w ap di. Sa w sot fè m pase la? Kot gason ka tiye fi cheri, pa fè sa hein. M ap fè sa baby. Cheri, an pasan ou konnen fò m ba w love nèt ale, paske sa k te rive m dènyèman an, m pa ta renmen l rive m ankò non. Men m ap toujou la pou ou dad. Cheri m konnen babe. Ou manke m, tu sais ça? Mwen menm tou cheri, ou te vrèman manke m. Sitou pou souri w. Mwen m love souri cheri. Men se pou ou m ye. Yeah, m konnen babe. E m ap toujou pou ou. Men sèl sa m pa ta renmen rive pou ta kite m yon jou. Jou kite m ap fou. Non, men cheri ou toujou gen pwoblèm avèk zanmi m yo. Yo pa jan de moun konsa. Cheri, Baby, please, baby. Nou fè, nou te menm, nou nan menm kou cheri. Ou ka eseye konprann? Yo pa jan de moun konsa. Ou mèt believe, yo tout konnen m marye. Mwen pale w, yo tout konnen m avè w, mwen pale w pou zanmi sa w ye. Yo konnen w ap okipe m cheri. Mwen pale w deja, w ap fè m nève kounya. Baby, please, ok, aprè tan sa, ok cheri, ok, ok, m p ap pale w de yo ankò, m ap jis rele yo, m fè yo pa vini ankò. Jounen ban m sot travay cheri pou m jwenn yo anndan, m ap gen gwo pwoblèm avè w. Ok Annie, ok Annie, ok. Ok, pou w pa vin moute tèt ou. Wè cheri, t'inquiète. T'inquiète. Wi, m ap rele ni Fanny, ni Alantina m ap fè, m ap di yo sa. Enben ok cheri. M p ap janm bouke di w m renmen w. Ni mwen menm tou bebe. M p ap janm bouke di w m ap toujou la pou ou. Ni mwen menm tou bebe. Tu sais ça. M p ap janm bliye w tou, m p ap janm kite w sot nan kè m. Men sof ke m di w m p ap fè 4 timoun, se 2 m ap fè. Yon tifi, yon ti gason. Bon kijan nou pral jere yo cheri? Ah bebe. Pou timoun sa yo fè dezòd nan kay sa la. Jan dezòd. Cheri, ou pa fè sa. Si w pran bò kote w. Kounye a m gen 2 sèvant, w ap ban m 3. M p ap okipe w. Ah cheri, oh sa w ap fè konsa? M p ap okipe w. Sa w ap fè konsa? M p ap okipe w. Ou konnen m renmen w de jou an jou m ap plis renmen w. Thank you baby. M te bezwen anpil, anpil, anpil bagay nan fè w fè kòlè. Nan lòt fi tou but. Ou pwomèt mwen cheri. Cheri sa pap janm rive ankò m te ka di w sa cheri. Menm jan map toujou la pou mwen menm tou sa m te fè a m pap janm fèl ankò. Ou sur cheri wap toujou la pou mwen. Kèlkeswa jan sa ye. Sak ta rive. Sak ta rive nan vi w m pwomèt ou map toujou la pou ou. Ebyen depi w di l cheri. M pral fè yon ti manje pou ou wi. Ah cheri m tap byen kontan. Ou konn ki manje m renmen? M konnen boo. Ou konn sa deja? Ebyen leve al fè sa non cheri. Ebyen ok. Love you. Love you too cheri. Waw. Sa gen la? Ah, ou konnen cheri, m kontan lè m ansanm avè w. Vrèman? Wi. Oh, mèsi. Lòt semèn ankò chanje koup sa a? Wi, m ap chanje l, men pou lè ou poko bezwen chanje l non paske m renmen l anpil. Mèsi cheri. Ou konnen m renmen ti sòti sa a wi. Vrèman? Wi, lè nou a de, ti moman womans. Fò n fè l pi souvan wi. Wi, paske m renmen lè w ap souri, fò w souri. Paske lè w souri lanati ki ri pou mwen. Si Bondye pa t voye w pou mwen, franchman m pa konn sa m t ap fè. Waw. Cheri arèt. Ou fè m souri. Byen la. Wi madam. Bonsoir. Bonsoir. Ou gen pwason la cheri? Madam nan renmen pwason. Anpil. Wi. Ah ebyen ok. M bat ale, n ap fè chwa aprè sa n ap rele w dakò? Ok. Sa w ap pran la cheri? E m pa wè l nan menu an non. M te vle pran yon bizou karamelize. Kòm desè. N ap kite sa kòm desè tande cheri. Ah pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou wè, n ap fin byen pase l la aprè sa nou pral fini l lakay la cheri. Sere koz ou cheri. N ap fè nwit lan. Nwit lan? Wi. Ou kwè m ap ka leve demen maten? Ah, ou pa bezwen sòti demen cheri. N ap tou pase l ansanm. Oh Jezi papa tèlman kontan la. M pap janm fèl fache ankò, m pap janm fè marim fache ankò, m ap bay yon ti manje janm konnen li renmen pòm sandwich. M pral fè kèl kontan. M pa pèdi non. Fò fanm sa pa gen 10 dwèt menm jan avèm. Manje a, manje a prè cheri. Sa renmen an wi. Manje m nan? Oh, mèsi cheri. I love you. Love you too cheri. Leve da, leve. Cheri, w ap manje m sou moun yo la? Pa gen moun k ap gade cheri. Kite rès la pou pita. Ok. L twò cho pou mwen. Bon, ann chwazi aprè sa. Nou ka pati. Ok. M konnen w deja. Ale, vini. Koupe. Cho cheri, gen lòt pou al chanje. Baby, m gon bon ti sipriz pou ou cheri. Ok. Cheri, ou poko fini? M ap fini, papi. M ap mete m byen sexy pou ou, cheri. Ok, baby. Ou vrèman sexy, wi, baby. Mèsi, mon amour. Vrèman super sexy. Mèsi, chéri. Ouf, chéri, pa vin di m bagay, pa vin pwoblèm demande w la non. Ah, ki pwoblèm sa w ap di m la? Kòman se tou la, chéri? Mwen konnen se bwòs mwen ye.